Mwen kontan pou m kapab vini salye nou la a, jounen jodi sa a, pou nou kapab fè yon ti panse ansanm avèk tout sila yo ki te devanse nou. Yon jou tankou jodi a, nou te konnen sa k te pase yon 12 janvye 2010, 15 an aprè. Rest in peace pou tout sa ki ale yo. 15 an aprè, ki kote nou ye? Jodi a m pa vin la antanke yon moralis, yon dimwens yon pwofesè pou m fè lamoral a kikonk. Yon sèl bagay m ap di nou, lè nou sonje tout pwòch, tout zanmi, tout kòlèg ki ale, ki te pase nan jounen tranbleman de tè sa a, 15 an aprè, kisa nou fè? Èske nou avanse? Èske nou kanpe? Èske nou fè bak? Dirijan nou yo, gade nou pou nou wè èske nou ranpli fonksyon nou 15 an aprè. Menm senbòl ki reprezante Leta nan tout peyi di mond, 15 an aprè, li anba dekonm toujou, li poko janm rekonstwi. Senbòl ki reprezante lalwa, kote pou moun ap chita pou yo panse pou yo fè lwa k ap bon pou fè tout peyi an mache. 15 an aprè, li anba dekonm toujou. Èske nou satisfè de tèt nou? Èske nou konsidere tèt nou kòm yon dirijan menm jan avèk tout dirijan nan tout lòt peyi? 15 an aprè, bandi bay tout moun bout teren. Ou pa ka sikile sot la rive la. 15 an aprè, sa nou fè? Ann fè yon efò pou sila yo ki te pase, pou san yo pa koule an ven. An nou met tèt tout moun ansanm pou nou refè peyi sa a. Fwa sa a, pou nou pa rate okazyon sa a. Nou te rate l an 2010, 15 an aprè, se petèt moman ou jamè pou nou met tèt nou ansanm pou nou refè yon lòt peyi. Mwen renmen nou tout. Rest in peace pou tout zanmi, tout kòlèg ki te pase jou an. Ou menm ki la a, se petèt Bondye te gen yon plan pou ou. Pa gaspiye l. 15 an aprè, an nou tout pran konsyans pou nou kite tout ògèy, tout rankin dèyè, met tèt nou ansanm pou nou refè yon lòt Ayiti. Wi, li posib. Si nou tout dakò pou nou kite tout bagay dèyè do nou, epi pou nou konstwi yon demen miyò. Mwen renmen nou tout. A la pwochèn.